Tout moun, byenvini sou Tafa Promo 18. Jodi a nou ansanm avèk Fantom. Fantom, sa k ap fèt? E pa m la Tafa, epi n ap fè pwomo. N ap fè pwomo. Rèd. Jodi a la, ou Ayiti, m kapab di sou 3 zan, ou debake. Kòman w santi w? Kòman w wè akèy la? E pa akèy la non, m vin pran enèji pozitif la menn. Paske m sot nan yon wout ki negatif, kòmsi sa k te pase a, li te yon bagay negatif ki vin fè m aprann konnen pou m tounen lakay mwen, nan rasin mwen, pou m chèche enèji m. Pou m chèche enèji. E m kapab di dirèkteman, aprè sa k pase a ki koz ou vin gen ide back to the roots la, ke ou tou lage nan konsè? Yeah, egzakteman bro, e sa m konn fè menn. E sa m konn fè. M panse se meyè fason pou m ka pale ak moun, ak Ayisyen, epi avèk kèk Dominiken tou. Pou yo konprann ke m pa yon pitimi sangadon menn. M pa nenpòt ki moun. Lakay mwen ban m respè, ban m love. Se paske gen de bagay m pa vle antre ladan. Paske sistèm nan li ba w de chwa depi jèn ou ye. Swa w kenbe zam nan osinon w kite l. Mwen m fè chwa wout pozitif la, m kite l. Sou 3 zan back an Ayiti e se yon konsè, kisa moun yo kapab jwenn aswè a nan men Fantom? M panse apre 3 zan gen yon ekip bagay yo pat, gen yon ekip bagay vibe yo pèdi menn. Premye vibe ki pi enpòtan mwen se fè jèn yo, fè moun yo kwè ke yo gen yon pakèt bagay yo ka chanje, gen yon pakèt bagay yo vo, gen yon pakèt bagay yo ye. Epi fè yo aprann viv ansanm. Sa vle di pou konprann, Fantom te gen dwa vin fè konsè epi l chante pou kont li. Wi. Donk ou wè m pran yon ekip atis, di kòmsi ki diferan aj, diferan jenerasyon, but nou melanje ansanm, se pou m montre w, misye ka gen diferan opinyon, m gen diferan opinyon, men sa pa vle di nou nan gè pou sa, nou ka viv ansanm paske Ayisyen. Wi. Men, nou deja konnen Fantom deja. Pou apwòch epi rasanble tout atis sa yo a, pou mennen yo Okap, kijan pwosesis la te ye pou sa posib? Li anpil wi Tafa, li anpil, li anpil an pakèt. Li anpil an pakèt men, lè m di w anpil an pakèt la, because se diferan tanperaman, diferan mantalite, men sa k pi enpòtan e respè a yo bay. Yo konnen kiyès sipòtè m, yo konn valè l. Kapab reyini tout gwoup atis sa yo ki nan line-up la pou mennen yo Okap jodi a, kòman pwosesis la te ye? Non, li pa yon big deal non, men m just rele nèg yo, m di yo men tèl bagay m ap fè. Bon, m ta renmen yo la, peye pa yon bagay peye li ye, se kè, se mouvman an pou nou montre ke nou la tou. Epi vin nan vil Okap, tout moun ki vin jwe la yo fè bagay peye, epi m panse Okap te merite yon konsè rap. Yeah, konsè rap la men san yo pa peye. Pou tout moun gen aksè, pou ti machann nan vann bò lari a pou l fè degouden pa l la. Paske ti machann yo la nan tout pwogram ki fèt la, m pa kwè yo fè kòb non. Non, gen nan se sa ou ka wè. Ka jwenn plas yo. Egzakteman, ou ka wè gen yon moun ki pa t gen kòb la, li di, a Fantom, an mi jwe la gratis, ban m al kouri prete yon kòb, menm se yon pen azi m ap fè, m ap degaje m ap fè yon ti benefis. Ou konprann? Paske bouch tout moun fann pou yo manje. Epi atis yo depi m annik rele yo, tout moun mache, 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 yo dakò, yo di ok sa va, paske tout nèg yo gen menm ide yo. Non, li pa Fantom. Ideyoloji fòk tout, fòk peyi a refonksyone, fòk moun viv. Ok, men konsè sa li menm, li pap sèlman rete pou Okap. Ki lòt zòn ou vize? Bon, l ap fèt nan tout 10 depatman yo mèt la. Bon, nou kòmanse la. Nou kòmanse la, men nan tout depatman yo nèt, n ap fè l gratis. N ap fè l, n ap fè l. M panse l ta sipoze sa. Li pral depann de moun nou pral jwenn ki pral mache avè nou, paske premye a n pa jwenn moun. Sèl moun nou jwenn yo, se menm moun ki nan mitan nou, tankou Wyclef Jean, ki defonse lafon atwòs. Apre sa, lòt sponsor yo bay backup yo nan sans pa yo, men malgre sa ou wè nou gen kote nou rive, pa gon nèg ki vin jwe la k touche menm. Tout nèg yo vini a volonte yo. Tout nèg vin bay sipò. E menm lè pwogram nan fini, w ap wè tout nèg ap plwaye bagaj yo epi yo fè wout la paske yo konnen kisa k ap fèt la, yo vin a volonte yo pou yo vin fè l. Ok, nou konnen Fantom toujou ap pouse zèl. Ou gen Tapajè Team ke ou soti yon album ane pase ansanm avèk yo. E gen yon mizik m t ap swiv nan kòmantè yo kote ke ou kolabore ansanm avèk Wyclef. Anpil moun t ap atann se sèlman Fantom avèk Wyclef ki t ap pase sou mizik sa. Non, li pa konsa non men Wyclef a Fantom ap gen kont tan yo pou yo fè yon bagay a yo de. Ou pa konprann men jèn sa yo m ap pwodui yo fò m ba yo chans, pandan m ba yo chans la pou yo aprann ke konprann ke Fantom ba yo wout la pou yo kontinye l pou kote yo, paske mwen menm m t ap vini m pa t gen chans chante a Wyclef. Lè m gen chans chante a Wyclef la, kòm moun konn di m egoyis, m te gen dwa fè l pou kont mwen. M bay jèn yo posiblite pou yo di nan lavi yo, pou yo montre pitit yo nan lavi yo te chante a yon lejann. Te chante avèk yon lejann tankou Wyclef Jean. Yeah, man. Menm jan pi devan tou yon moun ka eseye rale Fantom sou yon mizik, li pa fè l sèlman pou li menm. Yeah, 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 man. Ok, pou 2026 la, Kisa w gen kòm pwojè? Byen ke konsè a fè pati de pwojè yo, ki lòt? Enben, konsè la e li k kòmanse pwojè yo, men gen yon pakèt pwojè, gen mak, gen de seri de mak rad ou mak pakèt lòt bagay k ap sòti ki se Fantom. Ou konprann apre sa li se gen yon albòm Fantom entènasyonal tou k ap sòti, gen yon mizik ki gen pou sòti la ke se yon mizik Fantom a yon afriken k rele Dibanj. ki rele I'm Legend. M panse m ap pèfòme mizik sa aswè a. E l ap sòti sou tout platfòm yo. Se yon envitasyon de D'banj ki mete, ki fè remix lan. Li te sòti la Klèb deja, li fè remix sa a Fantom. Ansanm avèk Fantom. Men ou pa konte avanse plis nan entènasyonal la? Bon, li, la, e sa m sot di w la, m di w gen yon pwojè entènasyonal, but li kòmanse pa konsè la avèk remix sa, epi pou rès bagay yo vini. Ok. M raple, te gen yon live Fantom te fè, se te 20 me, nou te nan epòk kowona, e moman sa a, te gen yon lòt live ke Carel t ap anime. Sa te koz te vin gen yon ti mezantant ansanm avèk Carel. Jodi a la, Carel twouve l nan yon sitiyasyon, e ou te menm fè yon pòs, anpil moun t ap mande sa vrèman. Ou fè pòs sa a pou kapab swete l kouraj. E kisa w kapab di plis de sitiyasyon sa a ke Carel ye nan moman an? Bon, m panse misye just te gen yon moman feblès li, Satan tante l ki mete l kote l ye a, men m pa panse sa vo lapèn pou l kote l ye a tou, ou pa konprann? Paske se yon kesyon de chwa nou anpil fwa. Chwa moun n ap nan rantre nan relasyon avè l, chwa moun w ap fè pitit avè l, chwa moun w ap chwazi pou marye avè l, but fòk moral ou wo pou w jere l. So, misye just tante pa dyab la epi l fè yon erè, men sa pa vle di pou misye, pou w kondane misye, pou w kondane misye pou l al nan lanfè menm. So, m panse misye, sa k pi enpòtan an se just kenbe moral li wo, jan m te di l la, epi tann lè lè a rive yo libere l pou l jere sa l ap jere. Paske tout moun fè erè menn. Sa li tout moun konnen l, paske dènyèman li te, m kapab di, te Fantom, apre sa w vin jwenn Carel, m panse ke se prèske, menm lè l pa nan menm peyi, men se menm etap la. Ok, pou jèn atis k ap vini nan moman sa a, kisa yo dwe swiv e kisa yo dwe kenbe tou lakay Fantom? E eseye reyèl menn. Eseye reyèl, eseye respekte tout moun, renmen tout moun, men pa kite, pa pran bagay, pa pran tout bagay nan men tout moun. Pa pran tout bagay nan men tout moun. Yeah, paske fòk ou konn valè tèt ou avan tout moun. Paske pa okipe bib lèzòm ekri yo. Y ap di w, Bondye di si yo ba w yon kalòt nan bò figi sa pou w bay lòt la pou yo ba w l nan. Pa gen sa. Bagay la pa fè w plezi, just di w li pa fè w plezi. Pa bay moun anana pou Sizàn menm. Just rete, montre pati pwòp ou a pati sal ou a. Ok. Fantom toujou nan studio e nou souvan wè lè ke ou nan Tapajè studio, gon pakèt lòt jèn atis ki toujou la ansanm avèk ou, k ap pataje enèji. Lè yon jèn atis nan studio ansanm avèk ou, kijan kolaborasyon yo ye, li menm pou l kapab gen chans fè yon mizik nan Tapajè? Non men nèg a pa, nèg, tout nèg ou wè k nan sen m pa pa tankou fanmi m wi, yo pa atis pou mwen non. Tout nèg So studio a li ouvè, m pa, dayè Tapajè Records li pa pou jèn, depi w jwè jèn nan chak jou avè m, li pa ouvè pou peye non, m pa fè studio pou peye non Sendomeng. Studio m se studio pou m travay. On jèn talan vini l gen talan, m di l ok, ou mèt fè yon mizik la. Sa ka rive si m anvi tou m just vle met vwa, m just met vwa epi m fini. Wi, paske jan nan konferans lan, gon kesyon ki te poze pa rapò a jèn ki anvi kolabore, m kapab di se rapè. E ou di rap pa bay kòb vrèman, k ap peye 5000, 6000. Kote rapè a pral jwenn, rapè ap sot underground, kote l pral jwenn 5000 pou l peye m? Si yon nèg rele m m chaje w 5000, e paske m pa, m poko nan nivo a pou m travay, m ba w pawòl, paske m konnen w p ap jwenn 5000 lan pou m fè mizik la avè w. Epi m ba w al travay, men pandan w ap chache, pandan anvan w chache 5000 la, w konnen w pral travay pou w vini. Pou vini. Ok, jodi a nou gen Anie Alerte, m kapab di se youn nan fanm k ap chire yon gran wout nan biznis lan. E Fantom se youn nan moun, m kapab di ki te poste mizik mal la, lè Anie Alerte te lage l la, mwen m te sou sa w te lage l sou platfòm nan. Kòman w wè siksè Anie Alerte jodi a? Anie Alerte pa yon moun m konnen jodi a non men, m konn Anie Alerte lontan men. M konn Anie Alerte depi nan 2015. Nan bagay Jean Henry an. Mwen konèt Anie Alerte, ou konprann? But, se pa yon moun m konn ki, sa l vini jodi a, li pa fè m sote non. Paske m konnen li t ap sa. Ou pa etone de jan Anie ap monte nan moman sa? Non, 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 non. M konnen li t ap la. Ok, ki posiblite ki gen pou gen yon kolaborasyon antre Anie ak Fantom? Anie e sè m wi men, lè m nan bagay la li vle ekri m nou la, li ekri m, lè m reponn li, li di m li pa byen, li ap ekri m, men li pa t konn si telefòn pa t nan men m. Apre dat, lè m rive la, li di m si m okap, m di wi, wi sè m m la. Wi, paske yè swa moun ki toujou tcheke sou mwen. Sa vle di, pozisyon nou l ka Etazini, Sendomeng, lè pou n kwaze, swa m ap fè yon bagay, youn ap fè yon bagay ki fè bagay la, pwojè a pako fèt, men pwojè a ap fèt kanmenm. Men, trè byento ap gen yon pwojè Anie ansanm avèk Fantom. Yeah, yeah, sure. Ok, nou konnen ou pral jwe e ou an deplasman, nou konnen fatige w anpil, nou pap tèlman kenbe w. Yon mesaj pou chak grenn moun ki renmen Fantom, k ap swiv ou sou Tafa Promo 18. Men kontinye renmen Fantom, men lòt atis ou, lòt atis ou gen dwa pa renmen l men respekte l paske l gon travay pa l li fè tou, respekte travay li men. Nou di mèsi a Fantom ki ki te bay nou chans e posiblite pou n kapab fè ti pale ansanm avèk li sou Tafa Promo 18. Big up, Tafa. Se p ap dènye fwa. Non. N ap kontinye pale. Nou di mèsi Fantom. Mwen pou di w mèsi, man. Big up. Respè. Respè. Sa jwe, sa jwe. Mesye, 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 mesye. Jeneral. Tafa Promo 18. Jeneral, jeneral, jeneral. Tafa Promo 18. Tafa Promo 18. Ay, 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 Dòti! Wi, chèf! Toujou konsa!